Salut salut, kòman nou ye? Nou tout konnen ke Greggy te pran m nan yon prank avan yè, pa vre? So, m nan lari, n ap eskize m si nou tande vwa m ba. Se pa fòt mwen paske m nan lari, m sot achte men. M sot achte bagay pou m al fri pou nou manje. Kounye a m pral prank misye, m pral sere kamera yon kote, m pral rele l nan telefòn, m pral di l konsa ke mwen fè aksidan, machin frape m pandan m ap travèse lari an, epi m ap mete kò m atè, m ap kouche atè pou m wè reyaksyon l. Nou pral swiv ansanm avèk mwen. Mwen menm prank pa m toujou boule. M di moun pa fè jwèt ansanm avèk mwen. Pa prank mwen. Avan nou rantre nan plis detay, n ap di tout nouvo abòne nou yo welcome. Ou menm ki potko abòne, n ap di se sèl fason ou kapab sipòte nou, yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn comment, epi yon grenn share. Pa ezite ede nou pataje link chanèl lan. Nou vle rive a 10 K paske nou gen yon new pwojè ke n ap travay sou li pou nou pote pou nou. So, ede nou rive avèk 10 K timoun. Please, se sèl fason nou kapab sipòte. Lè w fin gade videyo a, si ou wè chanèl la enteresan, si ou wè chanèl la rive sou ou, pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la pou ka sipòte nou. Se sèl fason ou kapab ede nou grandi plis. Mwen menm prank mwen toujou pi pike, ok? Se di ke ret branche, nou pral wè reyaksyon misye. Timoun wè rad sou mwen, m prefere sal li. Paske fòk m pran Greggy. Jan Greggy te fè m kriye a, fòk m fè l kriye plis ke sa. Hey! King! Timoun, m tounen ankò jan m te di nou an. Etap 2. M pral rele Greggy, m pral di Greggy konsa pandan m ap travèse lari a, machin frape m. M pral wè reyaksyon l. Nou tout la konnen ke prank mwen toujou pi rèd, pa vre? Ok. Telefòn nan ap sone. Greg! Greg, kouri mezanmi, pandan m ap travèse lari a, Greg machin frape. Telefòn sou lari a. Wi. Greg! Greg! Machin frape. Woy, woy. Machin frape. Rele Jil pou l mennen m lopital. Woy, woy, men pye a, ou chita sou pye a, chita sou pye a. M pa kapab. Ou chita sou pye a. Wi, wi, pa ale fò avè m, pa ale fò avè m. Al rele Jil, al rele Jil lakay li. Jil pa la. Li pa la, li pa la, li pa la. Rele l, men telefòn nan, rele l, rele l vit, rele l. Woy, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, li avè m, leve m, leve m, leve m, leve m. Wi, wi, pa leve m fò, pa leve m fò, wi, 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 pye a, pye a. Wi, sandal la. Wi, wi, kenbe m non. Wi, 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 tonbe, tonbe. Atè a frèt, men sandal la. Atè a frèt, men sandal la. Leve m nan pye m non. Ay, ay, kout pye a sa. Pye sa. Ou pa rele l, rele l. Fè vit non. Pye a fè m mal, pye a fè m mal. Ann ale, ann ale avè m. Mèd. M pa ta fout pran kout. Ou wè kote pye a. Pran. M pran nan prank. Ou pran nan prank. Al gade dèyè foto sa, gade w ap wè kamera. Dèyè foto a. Men foto a depi mouche a ye. Al dèyè foto a wè kamera. M pa ta pran foto. Team Darla, di Team Darla. Team Darla! Prank pa m pi rèd. A tout moun. Prank pa m pi rèd. Team Darla li ye. Kot moun Team Darla yo? Ale. Salut Team Darla. A mwen ta kriye vre. Timoun, wè, m kriye tout bon wi men, men zye m wè. Vini, vini, di m, di m, di m, di m. Bese, ay. Aprè lò te manke rete kè m nan. Ale, bese tèt, bese tèt ou di Team Dala, Team Dala. Team Dala. Team Dala, lage ti dife. Team Greggy, lage ti dife. Si nou renmen jan prank li an, lage ti dife. M pa ta prank ou. A m pa rele John. Tèlman sezi konsa. Bon, timoun, wè defo Greggy m di sa m gon prank pou m pran John. Anfen men. M gon prank pou m pran John, fòk m fè John woule atè. Team Dala lage ti dife. M pa ta prank li tou. Li ta prank m. Gade jis dèyè poto a, wè poto a men. Wè. Dèyè poto a, m sere kamera. Gade m pa ta prank li tou. Ap vin kriye kòmsi e yo. Vin di Team Dala, Team Dala, Team Dala. Team Dala. Team Dala, Team Dala, Team Dala. M ap tou di nou sa. Pral gen bèl pwojè sou paj. Wè, bagay la fin deklase wi. Sou YouTube Dala. Pa neglije, pa neglije pase, abòne, fè zanmi w, fanmi w. Depi w renmen bèbè a, ou konnen bèbè m pa ka pale anpil. Ciao, one love. Si nou renmen, si nou renmen chanèl mwen an, nou konn se sèl fason nou kapab sipòte mwen, se abòne avèk chanèl la, ban m love la nan fason. Jwa ap fè mal nan sa nan, nan de, lè t ap fè m kriye aprè. W ap konn jòj. So se sèl fason nou kapab sipòte mwen, se yon grenn abòne, yon grenn like, so ede mwen pataje l, an nou fè m rive 10 k paske m travay anpil pou sa timoun. M renmen nou anpil. Ciao.